Ok. Jodi a, nou gen yon nouvo jwèt pou Islanda. Si Islanda gen jwèt la, n ap ba l 50 pèso, si l genyen. Nou gen 3 vè, nou gen 3 kouto. E l ap mete chak kouto sou yon vè. Sa vle di l ap mete chak kouto chita sou yon vè, epi pou l fè yo kontre nan mitan. Epi si l fè yo rete san yo pa tonbe, l ap genyen. Si l fè yo rete san yo pa tonbe, l ap genyen. Men. 50 goud. San yo pa tonbe? Wi, san yo pa tonbe. Non, bon sa w ap fè la? Ebyen, e pa jodi la, san yo pa tonbe, ou wè yo tonbe la? E pa konsa. Epi ankò. Pou bouch yo rete nan mitan. Wi. Ah. Sa w ap fè la? M te deja fè, m pa ka fè. Ok, kòm li pa ka fè l, 50 goud m ap pote pou mwen. W ap mete sa la. W ap mete sa la. W ap mete sa la. Men li wi. Abòne tande pou plis jwèt tande. Bye bye. Kot sa w pa ka fè a la? 50 goud mwen pou mwen.